Konpatriyòt ayisyen m yo, pa bliye, Ayiti se pou nou e se pou nou sèlman l ye. Depi yon bon bout tan, peyi nou ap viv yon gwo kriz. Lekòl fèmen, ensekirite blayi pi rèd, madan sara yo pa ka travay, biznis pa fonksyone, administrasyon piblik lan an debandad. Ti marit toujou pa monte, ti marit toujou pa desann. Poutan, diferan sektè politik yo poko wè nesesite pou yo fè yon inite andedan yon sèl platfòm ki ramase tout revandikasyon pèp la. Gen bagay, lè yon peyi pèdi, li pèdi l nèt. Pa egzanp, chak konpani ki kite peyi a, chak grenn touris ki pa vini, chak moun ki pèdi dyòb li, tout ratman sa yo foure nou nan plis mizè. Sa ki fè nou pi tris, se plizyè dizèn frè ak sè nou k ap mouri sasinen anba represyon pouvwa a. Jodi a gen yon depasman ki dwe fèt. Ann kouri dèyè divizyon ki se pi gwo pwazon k ap detwi lespwa peyi a. N ap dakò avè m, revandikasyon pèp la, li lejitim, se chanjman total kapital li mande. Pèp la vle viv nan yon peyi kote dwa tout moun respekte, kote lajistis pa gen fòs kote, kote lasante, ledikasyon, travay, manje, dòmi kè poze, se pa privilèj yon sèl gwoup moun. Se sa barikad yo vle di, se pou sa pèp la ap goumen. Manti, pwomès, demagoji, se nan betiz Jovenel ap pase nou. Tan pou Jovenel mete kichòy sou tab la, li pito kraze tout asyèt a tout tab la. Nan bouch, Jovenel di l ap atake sistèm lan. Men an reyalite, li kanpe rèd kou ke makak kòm dènye ranpa k ap pwoteje sistèm lan. Yon sistèm ki pa ka kenbe ankò e ki rive nan toubout. MTV Haïti ap toujou kenbe flanbo revandikasyon pèp la. Tout fòs ki vle reyalize nouvo rèv kolektif sa a dwe rasanble pou ofri yon sèl solisyon. Se pa sèlman pèp la pou nou kite ap fè sakrifis. Bourik p ap travay pou chwal vin galonnen. Oken sakrifis.